Nan tan modèn sa ke n ap viv la, gen divès mwayen, gen divès zouti de kominikasyon ki o sèvis de limanite. Se youn nan rezon ki fè ke nou itilize platfòm sa ki se YouTube. Soti lendi pou rive vandredi, nou pral jwenn yon seri de videyo, yon seri de emisyon ki gen pou tit M angaje m pou peyi m. Sou paj sa a menm ki se James Camille. Se moman pou ke pou nou transmèt ide yo, se moman pou ke pou nou pale, se moman pou ke pou nou fè konvèsasyon, sitou sou sa k ap pase Ayiti, sou sa k ap pase nou antanke pèp, antanke moun. Kidonk, randevou kase chak lendi pou rive vandredi sou platfòm sa, sou paj sa, sou kontni sa. Ou menm ki fèk parèt sou paj la, pa ezite abòne, like, epi kòmante tou. Paske nan tout videyo ke n ap lage yo, nan tout sa n ap lage yo, nou espere kwaze nan lòt videyo. N ale.